Nan mwa k ap antre nan mond lan, gen anpil dife ki pral eklate anlè nan mond lan. Gen anpil dife ki pral eklate anlè. E yon figi de stil mwen bay wi. M te ka di sa k pral fèt la wi. E m pwofite pou m lanse pwofesi sa, menm jan m te lanse pwofesi rèn nan. Gon prezidan an fonksyon. Gon prezidan an fonksyon ki gen pou fè le gran vwayaj. Mwen pa di, m pa di ni, m pa di ki mwa, ki jou, ki peryòd. Men gon prezidan ki enfliyan nan mond lan ki pral fè le gran vwayaj. Jodi a nou pral pale nan dènye tranch emisyon an sou sur e les quelques interdits. Pa egzanp, li pa rekòmande pou ap lave men w nan asyèt, asyèt ou fin manje a. Pase pa bliye, flidik, sa n ap pale de opòtinite, de lajan, de chans. Se son package. Gen de fason w dwe ye, gen de jan pou w konpòte w, pou lachans mache dèyè w, pou tout sa w bezwen w jwenn li, pou moun ap panse avè w, pou moun ap chèche w. Pa konsa non. Li pa rekòmande lè w fin manje nan yon asyèt pou w lave men w nan asyèt la. Li pa rekòmande tou pou w ap met lajan anndan liv de fwa yo. Pa egzanp, Labib, Koran, li pa rekòmande pou w fè sa. Lè w fè sa, ou retarde lachans, ou retarde dèzopòtinite, ou retarde kesyon menm lajan an. Li pa rekòmande tou si w ap bay yon moun yon lajan pou w ba li l atravè yon fenèt. Tout ça, ce sont des interdits que la nouvelle génération, la génération contemporaine pa konnen. Timoun 2000, 2010 yo pa konn bagay sa yo. Timoun, manman, jèn manman 2000 yo, 2005 yo, èske yo konn sa yo? Hein? Manman 2000 yo pa konn sa yo. Gen de bagay, gen de bagay, fò w konnen yo. Fò w konnen yo pou w pa fè yo, pou w ka avanse. Pa egzanp, li pa rekòmande si w ap bay yon mandyan, w ap bay yon pov k ap mande yon kòb pou voye l sou li. Li pa rekòmande. Oke? Paske pa bliye, lè w fè sa, ou detounen lòd dè choz. Gon pakèt bagay ou devye nan plan de konsyans lan ke w pa menm konnen menm. Li pa rekòmande pou w chita sou yon tab ou tab ou tab moun manje. Sa yo li pa rekòmande. E pa egzanp, si w ap pran yon ben, yon ben chans, yon ben dezanvoutman, yon ben de pirifikasyon, yon ben giyon, devenn, malchans, ou pa dwe ap irine nan moman w ap pran ben an. Ou vle pipi, ou vle irine, w ap fè sa avan ou aprè. E li pa rekòmande tou pou depoze lajan sou kabann w ap dòmi. Sa yo ankò, yo pa rekòmande. E li pa rekòmande pou krache nan twalèt lakay ou. Chak fwa ou fè sa, ou pèdi la puissance de la parole devant le public. Pa egzanp, yon liriken, yon nèg ki son homme verbeux, yon oratè, yon nèg ki toujou, moun ki toujou ap pran lapawòl, li pa rekòmande pou fè sa. Chak fwa ou fè sa, ou pèdi la puissance de la parole devant le public. E sa, dènye sa m pral di a, m kwè ke nou konn sa tou. Ou pa dwe bale le soir, ou pa dwe sifle tou le soir. Sa ekstrèm. Paske tande byen, nan yon kay, gen de maladi ou wè k ap antre nan kay la, gen de pwoblèm ou wè, sa yo, se pa sipèstisyon yo ye non. Atansyon, yo kiltirèl. Yo kiltirèl, yo antre anndan patrimwàn imateryèl nou, mès nou, koutim nou, tradisyon nou. Sa yo se pa sipèstisyon yo ye. Ok, nou pa ka goumen avè yo. Sa ekstrèmeman enpòtan. Nou pa ka goumen avè yo, paske se konsa nou fèt. Oditè, oditris, entènot, nou gen kèlke zanmi ki ekri nou, ki di Molova, nou ta renmen priye au cours de la semaine. Zanmi, men pa bliye, N ap viv anndan yon senkretis ant yon maryaj antre tradisyon nou, idantite kiltirèl nou. Legliz, menm lè w ta di legliz katolik, anndan sistèm eklezyastik la, la relijyon menm. Oditè, oditris, entènot, nou menm, nou toujou eksplike sa, e il est ipso facto, voire nécessaire, pou kapab demande, pou kapab frape, mande, rele, sa yo se de sijesyon ki fèt pou nou lèzimen. Rele y ap reponn, mande n ap jwenn, frape y ap ouvè. Li enpòtan fò w konnen pou w avanse nan sans sa. Wi, gen de mantra, lè w pale de mantra, se de son, de mo tantrik, ou enspire, ou enspire, ou degaje lè ki nan kaj toraksik ou pou resite. Pa egzanp, lè n t ap pale talè a, nou t ap pale de as linè la, kote jou konvansyonèlman yo rele lendi a, yo ba l pote non as la. Ebyen, mantra, son tantrik, lè lè la poko polye, vè lè 5 è edmi e 6 è di maten, ou kanpe nan yon espas ki elve, ou enspire, ekspire, ou degaje lè ki nan kaj toraksik ou, avèk mantra ki se me. Ou enspire, ou ekspire, ou lage l. Lè w ap lage enspirasyon avèk me, mantra sa, se pou jou lendi ki reji pa las linè. E sòm ou kapab li, se sòm 130. Sa ekstrèmman enpòtan. Paske sòm yo, nou gen yon emisyon n ap fè sou lè sòm. Yo charye yon pouvwa mistik. Dayè avèk yon sòm ou ka touye yon moun. A yon sòm ou ka fè moun aksidan. A yon sòm ou ka fè moun fè aksidan. A yon sòm ou ka fè moun, ou ka jwenn djòb. E ojoudimenm, menm, n ap bay de sòm, ou menm k ap chache travay. M ap di w jan pou fè l. E kilanswa te si. Paske mwen menm, misyon m, dezi m, sa m ta renmen, e pou ti jèn mwen yo, jenès ki nan katye popilè yo, frè m ki nan geto yo, sè m ki nan geto yo, pou nou tout ap fè aktivite. Si se fritay la ou ka fè, fè l. Si se bak sirèt la ou ka fè, fè l. Si se dlo ou ka vann, fè l. Il n'y a pas de sot métier. Pa gad, gade, n ap viv nan yon moman de resesyon. Se moman nou pa sipoze pou n ap fè parese. Nou pa sipoze tou pou nou konplekse. Se moman pou chache lavi a, pou ede tèt ou dabò, fanmi w answit, pwojeniti pou ede yo. Ann gade jou mardi ki reji, jan n te di nan entwodiksyon emisyon an, pa la planèt Mars, e mardi, eben mantra madi a se Key. Lè w enspire ou ekspire, eben, paske ki wòl mantra yo jwe? Fraz, mo tantrik sa yo, yo ranfloue kò eterik la, yo fè w vin fò espirityèlman. Men jou mardi se Key, e som mardi a e som 38. An nou pran mèkredi ki reji pa la planèt Mercure, ebyen li menm se He, mantra pa l la se He, e som li se som 102. An nou pran jedi ki reji pa la planèt Jupiter. Lè w pran Jupiter, e som li se som 6. Jupiter li menm, som li se som 6. E mo pa l la se E, se E, M. Lè w ap tèminezon, fò w fè M nan parèt. Nan tèminezon E M nan, fò w kenbe tèm nan. W ap finalize l avèk M nan. An nou pran vandredi ki reji pa la planète Vénus, la planète des amoureux, li menm se zo. Se lè w ap pwononse se zo. E som, som ou kapab priye, paske chak jou nan semèn yo, ou ka itilize som jounalye a pou priye. E som 51, som de David, epòk som sa ekri, ebyen, David li menm t ap byen mennen a Batcheba. Oke, David te voye Uri al mouri pou l te ka pran fanm nèg la. Men Letènèl te pran David nan pyèj tou. Li te voye pwofèt la al pale avè l. Ebyen, David te rekonèt sa. E li te eksplike sa. E lè n pran samdi, samdi li menm se la planète Saturne, des esprits saturniens, kote w gen le seigneur du karma ki reji planèt sa. E som, e mantra li se Ra, e som nan se som 143. Se som jounalye ou ka priye. E l pran dimanch, jan m te eksplike a, sur l'énergie solaire. Dimanch lan, se l'énergie solaire qui dirige ce jour. Ebyen, mantra l se Om. E te gon ane, si je m'abuse pas, se te mantra ane sa, m kwè se 2016, paske chak ane m toujou bay mantra ane yo. Ou te wè mantra ane a, se te Om Namah Shivaya. E lè w vibre mantra sa, se yon mantra ki evolye dans tous les plans de conscience spirituelle. Li vrèman pwoteje w fizikman, ezoterikman, eterikman, astralman. Ok, dans tous les plans de conscience. Lè w di, lè w vibre Om, Om Namah Shivaya. Ok, ou ka vibre l lè dimanch. E som jounalye jou sa, som jounalye dimanch lan, se som 32. Oditè, oditris, li enpòtan pou nou pataje la news universelle ansanm avè nou. Fò n konnen bagay yo. Jan Paul a di, mon peuple périt faute de connaissance. Nou dwe gen konesans yo pou nou kapab evolye, pou nou kapab ede tèt nou. Oditè, oditris, entènot, jodi a li enpòtan, pandan n ap pale de dat, dat nesans, non. Gen de konesans, gen de bagay zanmi yo te ekri nou, n ap tou pataje avè yo. Pa egzanp, gon zanmi di m, tout sa l fè pa ka travay. Ebyen zanmi, nou te bo, samdi pase anwo, nou te bay dezanvoutman pou fè avèk dlo, sèl, 3 men sèl, avèk 3 grenn sitwon pou koupe met nan dlo a. Mete l fè pran, mete l pran 2 zè de tan solèy. Lè fini w ap benyen san savon. Ekout, w ap benyen san w pa savonnen, ou p ap siye kò w, w ap kite pou lè la, eleman è pou lèzespri silfik. Lèzespri silfik pou yo kapab seche sa sou ou. Lè w fin fè sa, w ap limen yon balèn, rien ne se fait dans les ténèbres, zanmi m yo, frè m, sè m yo. W ap bezwen yon batonè ansan oubyen gren dansan, ansan ponktifikal, ansan brit. Si w gen lwil tou, ou ka vide yon ti lwil pou lafimen an monte. W ap bezwen Sòm 108, Sòm 129, Sòm 114. Sonje sa! Sòm yo gen non sakre yo. Fò w konn non sakre sòm nan. Kote k make Letènèl, Dye, Sovè. Non sakre, 3 sòm sa yo m ba nou la. Sa e pou n ka jwenn travay. Pou n jwenn yon aktivite. Pase nou jèn menm jan avè m. Fò n jwenn yon ti bagay pou n fè. Pou n ede tèt nou. W ap, non, ou menm k aletranje, zanmi m yo ki North Miami, Miami, New York. Nou konnen gen anpil zanmi ki p ap travay. Sonje! Avan w fè rityèl sa, fò w dezanvoute tèt ou. W ap pran, si w gen dlo de mer, li ankò pi bon. Si w pa gen dlo de mer, si w pa gen dlo de mer, w ap mete 3 men sèl nan dlo a, w ap prije 3 sitwon, w ap fè l fè, w ap fè l pran 2 zè de tan solèy. Ok? Mennan, w ap benyen san savon ak dlo a. W ap kite espri silfid yo, lè la, seche kò w, w ap li Sòm 108, 129, 114. Sonje sa! W W ap limen yon balèn vè. W ap brile ansan pandan w ap fè lekti a. E si w jwenn chabon, mete fèy lorye nan chabon an. Mete siwo myèl nan chabon an. Mete ansan nan chabon an. Kanpe sou lafimen an. Balèn vè w limen nan men w. W ap bay fas ou au septentrion, là où résident les richesses de la terre, là où réside la matériel. Sa enpòtan. Paske nan pati nò la, se kote ki rezide la matérialisation de l'esprit. Ekout, nan pati nò la, se kote, se la, e la l rezide. W ap resite Jewova Zarèm. Jewova Zarèm. Sa ekstrèmman enpòtan. E nou gon lòt zanmi ankò ki di nou li gon pitit. Li gon pitit ki gon fyèv sou li. N ap di zanmi an, fè yon tès pou konnen si fyèv la se yon fyèv malefik li ye. Pran 7 tèt lay vyolèt, kraze nan asyèt blanch. Mete lwil palma kristi, sa yo rele lwil maskreti a. Mete yon likid flamab pou l ka pran dife. Ebyen, fè friksyon pou timoun nan. Friksyone timoun nan e la tèt o pye. Pran yon kasav, mete sou vant timoun nan. Mete kasav la sou fwon timoun nan. Wouze l ak dlo. Aprè 5 minit, si w wè fyèv la pa tonbe, se yon fyèv. Se yon fyèv mistik li ye. Kilanswa tès. Nou gen zanmi yo ki te ekri nou. Ebyen, n ap sèvi yo. N ap sèvi yo. Nou gen yon zanmi ki te ekri nou. Zanmi te di, li gen manman l ki gen gwòt. Gwòt la, se yon gwo boul moun nan gen nan kou l. Ki prèske toufe moun nan. Li pral chèche fèy papay, papay mal. Papay mal la se pye papay ki pa donnen fwi a. L ap pran 21 fèy papay mal, l ap seche fèy la, l ap pile l, l ap vin ba l yon poud. Li pral nan makèt, l ap achte beurre de karité, l ap melanje, l ap fè yon melanj omojèn. L ap fè, l ap pase l lematen anba kou a, sou gwòt la, pou manman an. L ap pase l nan gwòt la anba kou a, lè l pral dòmi tou. Ebyen, w ap wè, de tanzantan, gwòt la ap desann pou jouk tan manman w jwenn gerizon. Manman w pa bezwen al lopital pou yo mete kouto sou li, pou y al fè l operasyon. Lanati! Menm jan pawòl la di, les feuilles servent de la guérison des nations, li bay posiblite. Nati la bay posiblite, ebyen pou moun nan jwenn gerizon. N ap avanse. Gon zanmi ki di m, li gen madanm li k ap pede fimen. Zanmi, gen rityèl pou fè moun nan kite fimen. E li pa bon. E aranje w pou fè dab pou fè madanm ou kite fimen. Paske l ap pote malè nan relasyon an. Sa ekstrèmeman enpòtan. E nou gon zanmi ki di nou li menm, e kisa pou l fè pou l pase yon semèn, yon semèn agreyab pou tout moun wè l byen. Zanmi, w ap bezwen, dimanch swa, avan w dòmi, w ap bezwen, w ap pran 15 sitwon vè. W ap pran 15 sitwon avèk 3 men sèl. W ap bezwen 15 sitwon a 3 men sèl, w ap prije l nan yon dlo, w ap kite l repoze pandan 15 minit. W ap pran ben sa san savon. W ap kite lè la seche kò w. Ebyen, semèn k ap antre a, l ap alapòte w e tout moun ap wè w de bon èy. Kilanswa tès. Gon zanmi k di m, men Venerab Lova, m ta renmen pou m pa ta manke kòb. Ebyen zanmi, w ap bezwen 7 klou jiwòf, jiwòf ki gen tèt yo, avèk 2 fèy lorye, w ap mete jiwòf anndan fèy lorye a, w ap mete l nan yon kwen nan bous ou, oubyen nan tabliye w, nan mamit kòb ou. Ou p ap janm manke mwayen. Frè m yo, sè m yo, li enpòtan pou nou youn pataje a lòt, youn ede lòt, e pa chwazi non yo o aza, pa aza bay pitit nou. Sa ekstrèmeman enpòtan. Jodi a, nou bezwen lapriyè pli ke jamè. E nou wè, pwofesi m te lanse. Paske e se sou Radyo Mega m toujou lage yo, gwo radyo a. Mwen te di, nan semèn ekinòks dotòn nan, nan semèn 21 an, Radio Mega. Pral fè nwa kou lank ann Ayiti. Pral gen gwo dezòd. Mwen te di sa. Enben, pèp ayisyen, lemonn, kisa n te wè? Nou pa wè semèn nan te kawotik? Men m te gentan prevwa sa nan ekinòks la. Mwen te gade l atravè etwal yo, mwen te wè sa k pral rive. E gen anpil zòn ki te lòk, moun pa ka jwenn manje, kawotchou ap boule, kay boule, machin brile. Men m te gentan prevwa sa e m te di l, jodi a, si gouvèlman an, Radio Mega. Si gouvèlman an se te yon gouvèlman responsab, yo t ap monte yon konsèy dè maj ki pou prevwa. Gen de bagay k ap rive nan peyi a, gen de malè k ap rive, gen de bagay k ap rive nan peyi a, yo te ka evite. Jodi a, nou reyalize Ayiti pa gen moun k ap panse pou li. Se nòmal. Mwen menm m p ap dekouraje, m ap toujou mete konesans mwen disponib. E jan m te di a, mwen te di, gen gwo bagay ki pral rive. Dayè nan mond lan, nan mwa k ap antre nan mond lan, gen anpil dife ki pral eklate anlè nan mond lan. Gen anpil dife ki pral eklate anlè. E yon figi de stil mwen bay wi. M te ka di sa k pral fèt la wi. Gen dife ki pral eklate anlè. E m pwofite pou m lanse pwofesi sa, menm jan m te lanse pwofesi rèn nan. Gon prezidan an fonksyon. Gon prezidan an fonksyon ki gen pou fè le gran vwayaj. Mwen pa di, m pa di ni, m pa di ki mwa, ki jou, ki peryòd. Men gon prezidan ki enfliyan nan mond lan, ki pral fè le gran vwayaj. Paske m te fè yon vwayaj astral, mwen kwaze avèk Amni ki deja ale. Mwen kwaze avèk Amni, gen youn nan kò li yo ki ale deja. Jodi a, sa trè trè enpòtan. E m pa di ki prezidan, men m konn ki prezidan nan mond lan. E konfli Ikrèn, Risi a, gè sa se yon gè mwen te predi nan kòmansman ane a, m te di l ap fèt. E l fèt jan m te di a. Ebyen, gen lòt bagay ki pral rive, paske lè m gad anlè a, m wè gen anpil dife. E kòmsi gen anpil bagay k ap eklate anlè a, gen anpil dife anlè a. Pèp ayisyen, lemond, latè p ap janm menm jan ankò. Paske gen de vòlkan k ap dòmi ki pral reveye. Gen vòlkan k ap dòmi ki pral reveye la. Sonje, Lova Toussaint te di sa. E sa k fè, nou menm n ap priye pou limanite, n ap mande lèzespri pou yo ede limanite. N ap tèmine emisyon sa pou nou mande limanite pou yo ede, pou nou mande antite yo ede limanite. O menm zanj sakre, minis di Trèwo, Espri a ki rien n'est défaut. Oh, grand corps céleste noblesse, prenez le soin d'obtenir pour notre faiblesse tout ce dont nous avons besoin. Terre, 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 tu es ma chair. Sois aussi ma force et ma protectrice au cours de cette journée, au cours de cette nuit, au cours de cette semaine. Je t'en supplie, Seigneur, Hon, Hoton, Lophias, que ta toute-puissance m'assiste, qu'elle purifie mon cœur et me garde de tout malheur. Spelet Israël, in Domine ex oenunde et usque in saeculum. Auditeurs, auditrices, internautes, quam magnificata sunt opera tua, Domine, omnia in sapientia fecisti, impleta est terra possessione tua. Lumière, amour, puissance, restaure le plan sur Haïti. Lumière, amour, puissance. Restore le plan sur Haïti. Mèsi fanmi m yo.